L'esclavage mental et le coloniavirus se propagent au quotidien. Les sœurs et frères affectés par ces pathologies sociales se bercent d'illusions de liberté. Plus le cerveau est psychologiquement enchaîné, plus on s'incline aux pieds de ses oppresseurs en rejetant la main de ses libérateurs. On l'a bien vu en 2004. Le néocolonialisme et ses agents pathogènes ont toujours cultivé l'art d'anesthésier la conscience des esclaves mentaux. Une pratique qui peut durer longtemps, car chez les délinquants autoproclamés bandits légaux, chez les assassins, les kidnappeurs et psychopathes, le risque de récidive criminelle se situe aux antipodes de la conscience sociale. En mesurant l'activité cérébrale de certains criminels, les scientifiques ont observé que plus la probabilité de récidive est élevée, moins leur cortex cingulaire antérieur est actif. Chers récipiendaires, il y a de cela 2 millions d'années, vous n'auriez pas pu écrire conscience sociale parce qu'en ce temps-là, il n'existait que le langage oral. Si n t ap viv nan peryòd sa a, nou te ka penn konsyans sosyal la sou tablo imajinasyon n. Imajine n manman n Ayiti ki nan yon anbilans. Anbilans lan oblije kanpe nan kalfou Konsyans. Agoch, se wout chanjman ki mennen lopital. Adwat, se wout kontinwite ki mennen simityè. Mèt simityè a toujou abiye tou de blan. Bawon simityè a menm toujou abiye an woz. Kesyon, Ki wout pou anbilans la chwazi? Wout kontinwite a ki mennen nan lanmò ou wout chanjman an ki dwe ban n lavi a? Wout chanjman an, wi, se li ki bon chwa a. Lè w sou wout chanjman an, w ap pase Matisan alèz. Lè w sou wout chanjman an, w ap resi jwenn travay paske nou bouke manje fwomaj chomaj pou piyay. Lè nou sou wout chanjman an, n ap dòmi san pwoblèm, leve san grangou, n a resi viv san mizè mizèrere sa a, sikile san krent nan yon peyi san gang, san kidnaping, san mafya k ap peze kou moun ak jenou yo, menm jan asasen an te peze kou George Floyd jis li toufe l. Wi, pou Ayiti pa fin toufe, fòk gen vaksen konsyans. Pou Ayiti pa fin toufe, fòk gen vaksen konsyans. Pou Ayiti pa fin toufe, fòk gen vaksen konsyans. Tout konplis krim òganize sa a ki jodi a plonje 12 milyon moun nan flanm dife lanfè sa a merite vaksen konsyans. Tout pouvwa ki pa gen pouvwa pou wete ensekirite, mete sekirite tout kote merite vaksen konsyans. Tout moun ki vle trennen nou nan eleksyon, seleksyon avan yo tabli bon jan sekirite, merite vaksen konsyans. Tout kandida ki avan eleksyon met ajenou devan w pou answit met jenou yo sou kou w merite vaksen konsyans. Tout gwo GNBis, tèt kale bobis, k ap mande bis sou wout, sou tèt otobis Petwo Karibe a merite vaksen konsyans. Tout gwo GNBis, tèt kale bobis, k ap mande bis sou tèt otobis Petwo Karibe a merite vaksen konsyans pa koute chè. Premye dòz, gratis ti cheri. Dezyèm dòz, gratis ti cheri. Twazyèm dòz, pou anfen nou tout ka souri nan yon bèl Ayiti cheri k ap fè menm moun fou sezi.